Bonjou tout moun, bonjou tout fanatik Tezan yo. Jodi a m fè ti videyo sa yo pou nou sou kesyon Ayisyen k ap pran desizyon pou yo ale Meksik oubyen pou yo al Brezil pou yo kite Chili. Pandansetan ke Ayisyen an gen yon bout rezidans nan men l, ke gen anpil opòtinite li ka pwofite. E se vre migrasyon se yon dwa fondamantal, se yon dwa imen. Pa gen moun ki pou di w nan ki peyi ou dwe rete, pa gen moun ki pou di w nan ki peyi ou dwe ale. Donk, men lè n ap pran desizyon, fò nou pran desizyon anpil. Fò nou byen panse. Nou sonje nan yon epòk kote te gen anpil Ayisyen ki nan Chili, e te Ayisyen ki Ayiti yo te bezwen vini, gen Ayisyen ki nan Chili k t ap di, a vini, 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 w ap jwenn travay, vini, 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 m ap ede w. Vini, vini, w ap jwenn kay. Gen Ayisyen ki vini vre, lè yo vini, moun ki te di yo vini an, yo pa wè tras li pyès kote. E se yo ki te gen degaje yo e travay di pou yo rive kote yo ye a. Men si ou menm ou gen yon bout rezidans nan men w, se vre peyi a ka gen yon ti jan difisil, ou prese ou al Meksik paske gen lòt Ayisyen ki di w gen travay, ou al Brezil, ou prese ale san w pa chache eksplore ki opòtinite ke w ka jwenn nan Chili e pou w kouri ale. Lè w rive, sa ka rive gen moun ki rive yo byen pase, men sa ka rive tou lè w rive tou yo pran w, yo depòte w. Men lè yo depòte w, pa bliye yo p ap depòte w Chili, y ap depòte w Ayiti. Lè sa a, l ap difisil pou ou pou tounen Chili. Kounye a la, ou pase 5 an nan vi w swa Chili, ou vin pase 5 an nan vi w, sa vle di, se w ap travay, w ap travay pou toujou w ap retounen dèyè, retounen dèyè, retounen dèyè. Donk, anvan nou pran desizyon sa yo, fò nou panse. Anvan nou pran desizyon sa yo, fò nou wè ki lòt opòtinite Chili ofri m ke lòt peyi a pa ofri m. Se Chili m ye. Donk, se te yon plezi avè nou, Mackenson Jean Baptiste. À la prochaine. Pou Tezen, tchaw!